Ou kwè se yon bagay ki ka enève m konsa? Lè m wè m rantre, epi m wè moun lakay mwen te fè sòs pwa, epi wè, men, yo pran dlo vide nan bonm pwa a. Wè? Yo vide dlo nan bonm pwa a. Lè konsa, w imilye krèm pwa a. Si w pike m, ou p ap jwenn yon taks. Lè konsa, m enève. Men m pa ka di moun yo kite bonm pwa a pou mwen, paske moun isit pa konn bagay krèm pwa a. Lè konsa, sa fè m sonje moun lakay mwen, sa fè m sonje manman m. Kounye a, w t ap mete yon ti diri. Ou pa bezwen ban m manje sou tab non. Gade, ou vide graten an anndan bonm nan, epi w remèt mwen li. Ou pa bezwen ban m anyen ankò. Epi, wè, wè, sa yo pa gentan pran nan dlo non. Wè. Dlo a pa rive jis anlè a. M gentan jwenn yon bagay. M pa ka di madanm mwen e sa m konn fè Ayiti. Lè konsa, m ap gade, m ap gade krèm pwa a k ap gaspiye. M pa ka di anyen. Paske moun isi pa konn sekrè ki gen nan krèm pwa a. Gade yon gaspiyaj. Gade yon krèm pwa k pèdi. Kwadèboukè mwen ye, moun Pòsali, moun Miragwàn mwen ye, moun Akayè, moun Lagonav.